Sur les serpents. Èske l te di entèl pa ladan l? Les serpents. Sur les scorpions. Et sur toute la puissance de l'ennemi. Et quoi? E pou avè nou. Epi pwen ba. Se pou mache sou tout sa k anfas ou. Ou pa bezwen pè gwo, pa gen gwo majisyen devan levanjil. Devan Bondye, devan moun k ap lapriyè, ki pa nan magouy. Pa gen gwo majisyen, tout se radòt. Fòs bagay sa yo se lè w nan peche. Se pou gon jenerasyon. Depi w entèl ap fè, l ap fè moun. Depi l rive sou ou, se pou danse, ou kontan. Kisa salmis lan di? Je me réjouis à la vue de mes ennemis. Sa k pase? Li konnen fen ènmi an fini. Depi ènmi an, depi w wè moun, depi yon malfèktè, majisyen, malveyan, malfèktè sa rive sou ou, l fini. E sa k fè l di, je me réjouis à la vue de mes ennemis. Gen de moun ou wè k t ap mache fè l rive sou ou, bout li jwenn bout li. 1. M deklare sa sou lavi w. Ou se dènye limit lan pou entèl. Ou se dènye limit lan pou dyab sa. Pou malveyan sa nan katye a. Ou se dènye moun pou yo vin pase nan rizib. Bon, e si moun ap pase moun nan rizib, mesye? Ki pawòl nou gen pou li? Lè moun ap pase moun nan rizib, kòman l ka soti? Se kesyon, fò w triyonfe. Ou pa ka triyonfe hors de la parole. Gon bann pawòl ou tonbe fè pale anpil. Si senpleman ou konn lapawòl ou rale lapawòl mete fasil. Lè y ap pase w nan rizib, ki lapawòl ou ka rale la pou triyonfe? Apa lòd yo ap fawouche sèvitè Bondye a tèt chòv, tèt chòv. Ou pa konn lapawòl? Yon moun gade w, se pa espre w fè l gade l wè w pa gen cheve. Mesye, tande. Yon demwazèl ki te wè yon sèvant pami nou ap ranpli nan yon seminè li t ap fè. Demwazèl la fè vèy sèvant lan, li pale dwòl nan seminè a. Li di, sa sa ye la a? E demwazèl la se timoun nan gwo sesi, gwo sela, bagay sa yo, li pa konn bagay konsa. Epi, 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 l ap pase lòt la nan jwèt. Pa gen pwoblèm. Epi yon bon lè. Nan menm seminè a, seminè a, e pa nan lòt seminè, nan menm seminè a. Lespri de Dye di, an oke, pa gen pwoblèm. W ap fawouche moun, oke. Li ranpli di Sentespri. Lè l ranpli, ti dam nan fè bagay dwòl. Li fè bagay dwòl. Yon bon lè m al nan yon legliz, yo envite m al preche. M wè se ti dam sa pandan mesaj, pandan y ap adore, se danse nan tout ale a, danse, retire bagay nan pye l k ap danse. L ap danse, m di, o, jan m konn entèl, kòman entèl konsa? Se lè sa moun ki konnen di se nan yon seminè l te wè sèten vil ki t ap ranpli. Li di, gade jan moun ap ranpli dwòl, li pase sè a nan rizib. Depi lè a li menm, erezman e pa demon k moute l, se Sentespri a. Men Bondye ranpli l yon fason dwòl pou l pa janm.